Zo a, pèp la pa pran nan kou a non papa. Ah, e sa m wè, pèp la pa pran nan kou a vre non menn. Se pou mwen ta pase yon lòt may sou yo wi papi, sa w panse? Ah, monchè, m pa wè ki kou pou m ta fè sou pèp sa la menm non, bout a bon sou yo la. Babe, m gon lòt ide la, m panse m ka mache. N ap di lanmò 100 jou moli yon bwat krèm ki touye l. Ap di krèm nan manke nan sèvèl li, m ap pase krèm twòp li touye kaka. Sa w panse de ide sa? Non monchè Izo Ren, ide sa pa bon baba. Ou pa pran pèp la pou enbesil monchè. Lanmò 100 jou se yon pwofesyonèl li ye nan pase krèm wi baba. Nèg k ap met klowòks nan krèm ou panse ke nèg sa ta pral boure nan krèm baz? Non non non, ide sa pa bon. Ebyen Babe, si m di se ou ki mouri, Tansyon ki touye w. Bon se ke l ka mache pou sa w panse paske w fin granmoun tèlman w radote sou entèmèt sa bouch ou fin santi.